E byenvini nan kou HTML pou debitan. Jodi a nou pral pale de diferan nivo tit nan HTML. Donk nòmalman, si w ap kreye yon dokiman, si w ap kreye yon paj ou yon dokiman, ann di lè nan Microsoft Word la pou m ka montre nou byen. Donk nou sot wè paragraf, e nou konnen ou gen paragraf, ok, donk ou gen yon blòk tèks, donk e pou chak blòk tèks, dèfwa ou bezwen tit, pa egzanp, ou bezwen yon tit, swa yon gwo tit, yon gran tit, oubyen yon tit mwayen, pou montre ke sa se yon lòt pati anndan tèks la. Ok, donk, e jodi a m ap montre nou diferan nivo tit nou ka genyen nan HTML. E nan HTML gen 6 nivo tit, tout se tit, men tout pa gen menm nivo enpòtans, ok? Men tout pa gen menm nivo enpòtans. Ou ka itilize yo pou titre kèk pati nan dokiman HTML ou, e navigatè a li menm ap afiche yo ak tay diferan ki defini pa defo ladan l oubyen ak CSS. Ok? Ok, donk, CSS ki vle di, CSS vle di Cascading, CSS vle di Cascading Style Sheet, ki se yon langaj ki pèmèt ou bay paj HTML ou a stil, kòmsi ki pèmèt ou fè l bèl. Men nou poko ap wè CSS pou kounye a. Donk se apre kou HTML sa nou gen pou nou wè CSS, paske nou pral gen yon kou sou CSS, donk m swete m ap jwenn nou ladan l pou n swiv li. Donk, pou kreye tit nan HTML, w ap bezwen itilize baliz, w ap bezwen itilize baliz ki sòti nan H1 pou rive nan H1 pou rive nan H6. Donk, m kreye 6 nivo la. M kreye 6 nivo tit nan dokiman sa. E nou gen tit nivo 1, tit nivo 2 a nivo 6. Ok? Donk, jan m di nou an, tay, kounye a, nòmalman nou ka bay tit sa yo tay nan HTML, men navigatè a li menm, li pral defini tay yo pou kont li, pa defo. Ok, donk, ann ale. N ap kreye yon nouvo paj. M pral sou Sublime, File, New. Ok? Donk, m ap sovgade paj sa, m ap fè File, Save, ok? Oubyen Save As. M ap rele paj sa, m ap rele paj sa tit.html. Ok? Donk, m ap fè Save. Donk, nan videyo avan yo, nou te wè m jis ap tape signe inférieur, doctype, ok, doctype HTML, ok, konsa. Men, pou kounye a, m ap itilize yon snippet, yon snippet, sa vle di yon bout kòd anndan navigatè a ki anrejistre deja. Donk, m pa oblije toujou ap kreye menm, ap tape menm bagay yo, paske ap toujou gen yo nan tout paj HTML, donk m pa oblije ap tape yo toutan pou m kapab sovgade tan. Donk, si m annik tape HTML5 anndan Sublime mwen la, epi m fè tab, l ap kreye paj mwen. Donk, sa m ap annik, bon, nòmalman, ou ka kite doctype sa ki an majiskil la, men m ap mete l an miniskil mwen menm. Ok? Donk, nou wè yon opsyon lang nan baliz HTML la, n ap gen pou nou wè bagay sa yo, pi devan, m ap efase sa. Nou gen meta charset UTF-8 nou an la, ok? Donk, pou nou kapab gen tout, pou nou kapab gen pil karaktè nan tèks nou an, tankou E aksan fòs, pou nou gen O aksan fòs, bagay sa yo. E ki tit n ap bay sa li menm? E nou gen tit nou an deja la nan dokiman Word la. Donk, tit la se diferan nivo tit nan HTML. M ap kopye sa la epi m vin mete l la, diferan tit nan HTML. Ok. Epi m pral sou Firefox, m ap fè File Open pou m al ouvè nouvo dokiman. File Open, File, pou m ouvè fichye a, m ap rele sa ki rele tit Open. Donk, ok, donk diferan nivo tit nan HTML, dokiman nou an chaje la. Nou wè, ok, n ap retounen sou Sublime. Nou wè la gon nouvo baliz ki rele script. Sa nou poko wè sa ki rele yon script. Sa se lè n ap fè, sa se nan kou JavaScript nou gen pou n fè apre CSS la, n ap gen pou n wè sa ki rele script. Donk, m ap efase l. Donk, ok, ann ale. Men sa n ap fè. Jan m di nou an, nou gen nivo tit. Donk, pou n kreye tit, pou kreye tit nan HTML, w ap itilize baliz ki soti nan H1 pou rive nan H6. Donk, tit premye nivo a se H1. Donk, se H1. Donk, kòman w kreye baliz se signe inférieur. Sa w bezwen an, H1, epi m fèmen l. Siy enferyè, slash, epi l fèmen. Donk, epi m prale anndan sa. Anndan sa, epi nou wè la, epi m mete tit, tit, nivo 1. Ok? Donk, pou m fè byen rapid, pou kounye a, pou m fè byen rapid, m ap kreye plizyè, m ap kopye tèks sa, tit nivo a. Epi apre sa, m ap kreye plizyè tit H2. Ok, donk tit nivo 2, H3, ok, tit nivo 3. Donk sa m peze nan sa w bay mwen la, m fè command enter, command enter oubyen sou Windows avèk Linux w ap fè control enter. Lè pou kapab ale, pou kapab kreye yon liy, pou al sou yon lòt liy anba liy kote w ye a, otomatikman san w pa bezwen ap plede itilize souri a oubyen pou ap itilize trackpad ki sou laptop la, oubyen souri si w ap itilize, ok. H4, tit nivo 4, H5, ok, tit nivo 5, H6, ok, tit nivo 6. Donk, m ap sovgade l, Ctrl S, Command S, e m ap rafrechi l la. Ou ka rafrechi a, se, gen plizyè fason rafrechi, ou ka, sou Windows, Linux, w ap peze F5 sou klavye a, ok. Mwen menm, apre, oubyen ou ka annik tape sou yon bouton reload, ok. Ok, bouton reload oubyen ou gen view, kote ou fè bagay sa ankò? E gon kote ou fè bagay sa, view pou kapab reload paj la. Bon, m menm bliye kote ou fè l. Nan barre des titres yo la. Men ok, lè w rechaje l, kisa w wè? Ou wè tit nivo 1, tit nivo 2, tit nivo 3. W ap wè yo gen diferan tay. Men si m al gade sous paj la, sous paj la, view page source, m al ladan l, w ap wè sa m mete, se sa m mete. Sa se tèks nou fèk ekri, ok, ok, H, nou pa menm di l ki, nou pa menm di l ki tay pou l ba yo. Men lè nou gade, nou wè li ba yo diferan tay li menm pou kont li. Jan m te di nou an, se paske navigatè a bay tit yo tay pou, tay pa l pou kont li. Ok, men nou menm, men nou menm nou ka defini tay tit yo, nou menm, ok. Donk, an gwo se sa, ok. Donk, pou m fini videyo sa sou, pou m fini videyo sa sou tit yo, e sa m ap fè, se ke m ap annik ajoute yon paragraf. M ap ajoute yon paragraf, e m ap kopye paragraf mwen genyen la. M ap montre nou, m ap kopye paragraf mwen genyen la, ok. E apre sa, m ap kreye, m al nan baliz body a, e m ap annik ajoute yon nouvo paragraf P pou fè nou itilize bagay nou te sot aprann la deja. E m ap annik kreye, m ap annik kopye dezyèm paragraf sa pou m ajoute l ladan l, ok. Ok, epi pou m ajoute l ladan l. Donk nou gen dezyèm paragraf nou an. Si m sovgade l, m ale sou paj, m ale sou Firefox, m rafrechi l, nou wè nou gen menm dokiman nou te gen sou Microsoft Word la, nou repwodui l sou HTML avèk baliz paragraf epi avèk baliz tit. Ok, donk nou gen de paragraf nou yo la. Men bon, dezyèm paragraf sa pa t kopye li menm. Ok, donk, ok, ban m rafrechi sa. Donk, nou wè nou gen de paragraf nou yo, epi nou gen sis nivo tit. Ok, donk, m swete ke videyo sa ede w konprann tit nan HTML, e nou konnen gen sis nivo tit nan HTML, soti nan H1 pou rive nan H6. Ok, donk n ap wè pi devan kòman pou n itilize yo, men pou kounye a nou gen sis nivo tit, sis nivo tit, donk ou ka itilize tit avèk paragraf kounye a, al fè pratik, plede kreye paj HTML, mele yo, ok, donk ou ka kreye ti dokiman sou Microsoft Word epi gade kòman ou kapab kreye yo nan HTML, ok, donk n ap wè pou pwochen videyo a.